Ou se yon jèn, w ap chèche opòtinite pou w kapab kreye aktivite k ap pèmèt ou fè lajan, ebyen kite m di w, videyo sa fèt pou ou. De nos jours, nou genyen yon pil jèn k ap chèche opòtinite, k ap chèche kreye des activités ki kapab rapòte yo, menm ke se pa gran choz, men omwen yon revni mansyèl. Men malerezman, jèn sa yo pa janm kapab rive jwenn yon domèn daktivite ki konfòtab epi nou kapab di, ann di pito, ki konpatib ansanm avèk yo pou yo antreprann. Poukisa? Paske, dans la plupart des cas, lè ke jèn nan se etidyan, lè ke li se ekolye, li p ap janm aksepte lanse l dans des activités ki enkonfòtab. Aktivite ki enkonfòtab yo, se de kategori de biznès ke jèn yo, yo menm, yo pa santi yo alèz ladan l. Kòmsi, antanke etidyan, li pa ta renmen pou yo wè l ap vann pistach. Antanke etidyan, li pa ta renmen pou yo wè ke l ap vann pen a manba, sa vle di ke biznis sa yo pa vrèman apwopriye, yo pa vrèman ale avèk anbyans etidyan an. Èske nou konprann sa m ap prezante nou an la? Donk, nan sans sa a, gen moun ki prefere pa fè anyen ditou. Ok? Gen moun ki prefere pa fè anyen ditou, tank pou yo ta wè y ap fè yon bagay, jisteman pou yo pa ridikilize yo, pou yo pa minimize yo. Ok? Enben, nan videyo jodi a, mwen vin prezante nou yon ekselan opòtinite ke nou petèt pa tande pale de li souvan, oubyen tou ke nou petèt poko janm tande pale de li, oubyen nou pa ta janm imajine. Kisa l ye? Se yon opòtinite ki pral pèmèt ou fè pou piti 2000 dola chak mwa. Ki opòtinite ke li ye? Rete branche, abòne ansanm avèk chanèl la dabò, si w anvi konn ki opòtinite li ye, epi n ap tounen toutswit. Let's go! Premye pi gwo e pi bèl bagay pou fè pou kapab byen enbi de opòtinite sa a ke nou pral ba ou a, dabò se kòmanse pa abòne w ansanm avèk kanal la. Ok, epi pataje ansanm avèk tout kontak nan lis nou paske se pa sèl ou menm k ap chèche opòtinite. Mwen konnen trè byen ke gen yon enfinite de jèn k ap chèche menm opòtinite ke ou menm w ap chèche a. Dayè, si w kapab tonbe sou videyo sa, se paske lè w te moute sou YouTube ou te tape, ok, kijan yon jèn li menm li kapab fè, li kapab kreye yon aktivite ki kapab rapòte l plizoumwen 2000 dola chak mwa. Ebyen nou pati. Natcom ofri w opòtinite pou fè 2000 dola chak mwa. Kijan? Avèk Natcom, ou ka vin tounen yon ajan otorize. Mentenan, kisa ki yon ajan otorize? Yon ajan otorize, se yon moun, se yon sitwayen, ok, ki deside mache ansanm avèk Natcom, ki deside fè biznis, ki deside antre an patenarya ansanm avèk Natcom, jisteman pou l kapab ganye de komisyon. Mwen raple mwen te eksplike kisa ki sinifi ganye de komisyon nan premye videyo ke m te fè a. Men nan videyo sa, n ap fon ti rale mennen vini sou li toujou paske se pa sèlman nan sektè biznis online nan ki genyen sa yo rele ganye de komisyon sou de pwodui, nan sa yo rele dropshipping nan. Men tou, ok, gen yon enfinite de lòt biznis ki toujou ofri menm opòtinite sa, sof ke yo menm yo prezansyèl. Ok, nou pati. Yon ajan otorize se yon moun, menm jan m te di talè a, se yon sitwayen ki pral fè patenarya ansanm avèk Natcom. Patenarya sa a pou kapab fè l, ou prale nan yon biwo Natcom, ok, w ap mande, w ap di ke ou ta renmen vini yon ajan otorize. Ok? Otomatikman w di sa, y ap enskri w nan pwogram lan, y ap pran tout enfòmasyon de ou, y ap enskri w nan pwogram lan e y ap fè w peye yon frè pou kapab vin tounen yon ajan otorize. Yn fwa ke ou fin tounen yon ajan otorize, ki avantaj sa pral pote pou ou? Ok, avantaj sa pral pote pou ou, se ke ou pral ka komèse ansanm avèk Natcom. E sitou, de pwodui ke ou pral achte an stòk, de pwodui ke ou pral achte an stòk, e ou menm ou pral vann pa inite, e de la etan ou pral kapab tire yon benefis konkrè sou chak inite yo. Avan n ale pli lwen, n ap raple w ke yon ajan otorize Natcom genyen plis ke 3 fonksyonalite e 3 fason li kapab fè lajan. Premye an se, li kapab vini yon ajan k ap vann lapoula an gwo e an detay. Dezyèm nan se, li kapab vini yon ajan ki responsab sèlman vant sim an gwo e an detay. E twazyèm nan, li kapab fè lajan avèk nouvo opòtinite sa ke Natcom li menm li mete sou beton an ki se Natcash. Mwen fenk sot site pou ou la, ki 3 fonksyonalite, ki 3 pi gwo fonksyonalite, ki 3 pi gwo opsyon ki pèmèt nou fè lajan ansanm avèk Natcom. Men sepandan, chak grenn fonksyonalite sa yo mande pou kapab akonpli yon enfinite de tach. Pami lèkèl, pou moun ki se ajan otorize ki deside espesyalize yo inikman nan vant de sim Natcom, m ap di nou, ou genyen 3 tach sa yo ke ou pral akonpli. Premyèman, w ap asire w ke w ap fè marketing digital, w ap konvenk des clients, sur internet, par le biais de la radio ou je ne sais quoi, ok. Dezyèmman, w ap fè sa yo rele w aktivasyon de sim. Twazyèmman, w ap fè sa ki rele anrejistreman de sim a pati de kat idantite kliyan, ok, oubyen yon paspò valid oubyen yon pèmi de conduire. Donk se tout fonksyonalite sa yo ou sipoze asire, ou sipoze akonpli jisteman lè ou se ajan otorize ki espesyalize w nan vant de sim. E ke a pati de la, w ap kapab fè lajan. Ok, pou sa ki gen pou wè avèk aktivasyon e anrejistreman sim Natcom lan. Dayè mwen sot di ke pou nou fè anrejistreman avèk aktivasyon sim lan, premyèman, n ap genyen bezwen sa ki rele yon aplikasyon ke Natcom li menm li mete sou pye ki rele MBCCS Lite. Se aplikasyon sa a, lè w se ajan otorize ou pral telechaje e ke chak grenn sim ke w pral genyen pou aktive, pou anrejistre, Natcom pral voye yon modpas ba ou. Li pral voye yon lese pase ba ou. Men lese pase sa a, se sèlman ajan otorize yo k ap ka genyen aksè avè l. Donk sa sinifi ke ou menm ki pa yon ajan otorize ki tande m pale de MBCCS ki petèt pral chèche fè aktivasyon epi anrejistreman sim, m ap deja anonse w ke li ap enposib. Donk pou nou kontinye, m ap di nou ke yn fwa ke nou fin ranpli 3 kondisyon sa yo, ok, premyèman ki se w asire w ke w fè marketing digital, sètadi ou konvenk des clients. Dezyèmman, nou kapab an mezi pou n fè aktivasyon epi anrejistreman sim, ou pral kòmanse fè lajan la pou la. E sitou, sou chak inite ke w vann, mwen asire w ke w ap fè pou pi piti 20 dola, 30 dola, sa pral depann de pri ke ou menm ou fikse sou sim lan. Donk, yon biznis konsa, mwen imajine ke li gen opòtinite pou vin milyonè. Ok? Donk, pou ka videyo jodi a, nou petèt pap gen chans pou nou gentan detaye tout agiman sa yo. Men kanmenm, m ka fon ti apwoch pou m jisteman moutre nou, pa egzanp, si w ta yon ajan otorize, ou deside fè kontra ansanm avèk yon enstitisyon, ann ta di yon lekòl oubyen yon inivèsite ki genyen pou pi piti, ann ta di, 10,000 etidyan. Ok? 10,000 etidyan, ou fon kontra, ou fon negosyasyon, ok, kote ke ou pral vann yo sim etidyan Natcom a yon pri abòdab. E ke de la etan ou ta fikse pou pi piti 10 dola sou chak sim. Men imajine w kounye a, lè w vann 10,000 sim, 100,000 sim, imajine w 1 milyon sim, ebyen ki kantite benefis sa ta kapab rapòte w nan vi reyèl la. M panse se la nou ta sipoze mete yon fen ak videyo jodi a paske jiska prezan m pa deside di plis, m panse ke m di ase, mwen bay ase de detay, ase de fòmasyon, ase dargiman ki kapab plizoumwen ede nou nan sa ki genyen avèk vin yon ajan otorize epi fè anpil lajan. Mèsi, se te zanmi pa nou an Dizayensky ki te avèk nou jodi a pou prezante nou ribrik sa a. N ap genyen pou n rankontre ankò nan yon pwochèn videyo e sèt fwa si, se ap pou nou pale de tout plan e tout avantaj ke sim etidyan Natcom nan li menm li ofri. Mèsi, a la pwochèn.